Yo te kite yon ti bebe ki genyen apèn katran avèk yon manman bèf. Ebyen, lè yo vini, sa yo te wè, yo pa t kwè nan sa yo wè a. Bagay sa te choke tout mond lan. Max avèk Julia te genyen yon fenk bèf nan enteryè Texas, kote yo te rive yon jou yo te gen yon ti pitit ki genyen apèn katran. Men yo te vin rive yon lè yo pral nan mache, kòman timoun nan te renmen bèf anpil, yo te tou rele l, yo di l, rete ansanm avèk bèf yo, pran swen bèf yo, n ap vini rapid. Konsa ti nèg la te reponn, wi manman. Se konsa yo te soti, yo ta pral tounen rapid. Se konsa yo te sou wout pandan yo t ap retounen, men yo te tande yon bri. Fi a te tande yon bri, li di, a mari m, gen kèk bagay ki pa nan plas. Fi a te tris, li te menm rive mete men nan figi l tèlman l te tris. Li te di miche kouri rapid pase gen yon bagay ki pa nòmal. Se konsa miche t ap pile pase vitès byen rapid, li t ap kouri retounen pou yo te wè ki sa k gen. Lè yo te prèsk rive, yo tande yon bri tankou yon timoun ki t ap kriye. Nan fon, yo tande bèf yo te fin anraje, byen nève, t ap pile tè a rapid rapid. Konsa, miche te vole soti nan machin nan, lè l te rive, sa l te wè l pa ka pale. Abòne, pataje.